Se fanmi w, zantray ou, Starwilla k ap pale avè w. Istwa sa ke m vin pataje avè w la, li un peu tris, se yon istwa ki apèn pase apati de lè ke nou pibliye videyo sa. Se yon Ayisyen ki ap viv Konsepsyon, nan peyi Chili. Konsepsyon se yon vil ki sitiye a de kapital lan 6 èdtan anviwon. Se kisa k pase Ayisyen sa? Ayisyen sa kanpe, li ap vann ti fig li, se sa li fè pou l degaje l, pou l chache lavi li, pou l sove lavi fanmi l tou. Gen yon Chilyen ki parèt ki mande l yon sigarèt. Li di li pa genyen, Chilyen an ba l yon kout kouto. Pandan anbilans pran l yo ap kouri lopital avè l, malerezman, anbilans lan pran pàn nan wout, yo pa gentan rive lopital avè misye, li mouri. Mwen menm, ki konsèy ke m te kapab pote nan ka sa pou lòt Ayisyen m yo? Nou menm Ayisyen, pa kanpe nan pale avèk chilyen, depi chilyen an vini devan nou ap vin mande nou, mete nou sou men nou, si n kapab fè tout mwayen pou nou gentan elwanye li. Men m konnen nan ka pa zanmi an li menm, li pa t atann ak sa. Nou menm Ayisyen ki dèyè chak sitiyasyon ki pase, fòk nou sèvi de li pou nou trase yon egzanp. Lè m di nou trase yon egzanp, mwen pa voye nou pou nou al fè dyèl avèk Chilyen. Toutotan ke nou kapab elwanye nou de Chilyen, fè sa. Pa egzanp, gen yon mòd Chilyen an kanpe, nenpòt 1000 Chilyen parèy li pase devan l, li pa rele yo mande l lajan. Depi l wè yon Ayisyen ap pase, Ayisyen an te mèt byen lwen, Ey! Ey! Ben acá! Ben acá! Nan ki ben aka m te ye avè w? Sa m konn de ou? Nan ki ben aka? Epi gen Ayisyen an ki, jan yo konn di bò isit la, ki gweyong, ki egare, ki al pote fal li bay Chilyen an pou Chilyen an ap di, ban m 1000 peso, ban m 2000 peso. Tandiske moun nan byen pòtan, ou menm se travay ou travay tou, ou swe, yo menm chita, fimen bò lari a, ben aka, ben aka vin ba yo lajan. Sa depan de Chilyen ke m konn wè nan ki sitiyasyon l ye, mwen menm m pa yon moun ki rasis, mwen ede l. Men, gen Chilyen an menm, li menm se espre l fè, se etranje a menm l ap tann, se Ayisyen an menm li ap tann pou li mande l, epi e kòmsi jan l mande Ayisyen an, se kòmsi l te ba l sere pou li. Chilyen an te mèt pase devan l, li p ap rele l, li p ap mande l. Men Ayisyen an li menm, se kòmsi jan l rele l l ap mande Ayisyen an, se kòmsi Ayisyen an se yon timoun ki rete avè l, li te bay Ayisyen an travay pou li. Sa ke m ap mande nou, nou menm Ayisyen nan ka sa, depi nou wè Chilyen an vin ap mande nou, gentan gade èske l pa gon bagay nan men l, èske li p ap voye kou sou nou, epi bat pou nou gentan elwanye nou pi rapid, pi rapid ke posib. Ban m pataje yon ti eksperyans pèsonèl ansanm avèk nou mwen menm ki rive m Kilikou la. Mwen gen yon zanmi m ki sot Brezil ki te vin regle yon afè ajans pou Chili. Se mwen menm li te pran pou akonpanye l. Misye lwe yon machin, men machin nan an vrèman bon eta. Mwen gen yon zanmi m ki rete Kilikou la ke m p ap idantifye l, pa ban m otorizasyon pou sa. Li gen yon restoran. Epi pandan nou al manje nan restoran, nou pakin anfas restoran. Si pou nou ta nwi, se restoran e nan rantre restoran pou nou ta nwi. Gon Chilyen ki pa menm rete, menm bò kote restoran l pa rete non, m pa konn kote l rete, e ni tou jan m wè l la m pa konn si e pa nan lari l dòmi. Li vini li di, o machin sa mal pakin la, nou pa dwe pakin machin nan la. Kounye a nou di, sa k fè machin nan pa dwe pakin la, men m pakin anfas restoran, men restoran pa ban m pwoblèm, epi restoran se restoran zanmi m. Li di non, deplase machin nan, oubyen sinon, ba l kòb. Nou ba li, pou nou pa nan diskisyon avè l, mwen gen zanmi m Peti ki te ansanm avè m, zanmi m Peti ba l 1000 peso. Li di non, kòb sa pa ase, la e pa fòs kòb sa pou nou ba li pou pakin nan. Kounye a mwen menm mwen te al tcheke yon bagay, nan men yon zanmi m, se nèg yo gentan kouri rele m, yo di m men y ap ba yo pwoblèm, men gen yon chilyen k ap ba yo pwoblèm pou n vini pou n deplase machin nan, yo oblije ale. Nou konprann, sa vle di, se jis pou m fè nou konnen ke jan pwovèb la di nan peyi nou, Chilyen an li menm li pran Ayisyen pou fig mi. Jan yo konn di konsa, se dan pouri se sou fig mi l gen fòs. Men nou menm Ayisyen, kòmanse kale je nou pou nou mwens viktim. Nou gentan konnen Chilyen an li menm sa l vin fè se viktim li vin viktim nou lè l ap vin mande nou lajan. Se sa ke l vin fè, se epi nou pa ba li, se li te voye nou travay pou li, li ap viktim nou. Nou menm, pa kite chilyen ap rele nou, mande nou lajan, e non plis, depi nou wè yon chilyen ap apwoche nou, gentan vijilan pou nou wè sa ki nan men l, kisa k nan lide l, enpi bat pou nou gentan elwanye l, san ke m pa voye nou ni al nan goumen, ni al nan tire kou, ni al nan tire kout kouto, paske nenpòt sa ke nou ta fè yon chilyen, se nou menm k ap gen tò, men nou menm tou nou menm ann bat pou nou epanye nou de chilyen yo pou nou kapab mwens viktim.